tou piti, w ap grandi, men ou pa t mande pou te egziste. Manman soufri anpil, monte desann pou ale lavil. Manman se yon kado ki chè, e nou dwe renmen l ak tout kè nou. Manman se yon kado ki pa gen pri. Manman se yon bagay ki san parèy. Respekte manman nou. Menm si l te lwen nou, menm si l te prè nou. Respekte manman nou. Sonje byen a chak fwa moman sa rive, okazyon sa se yon opòtinite pou chak fanm ki gen zantray. Se yon moman ke chak manman pa ka bliye epòk sa. Se yon epòk ki pote lajwa ak souri nan vizaj tout manman. Kit li te pòv, kit li te rich, se manman. Se pa sèlman lè epòk sa rive pou n konnen manman nou te enpòtan pou nou, pou n konnen egzistans manman nou sou tè a. Se chak jou fanm sa yo bezwen lanmou, yon lanmou san parèy. Nou dwe onore yo chak jou. Sispann maltrete yo, paske se yo ki te mete nou sou latè. Viv ak manman nou, renmen li, chouchoute li chak jou, chak enstan, chak moman nou santi ke l merite sa. Manman lavi, manman zantray, pou m site sa yo sèlman, se kèk ti surnom ke yo abitye bay fanm vanyan sa yo. Lè nou di fanm vanyan, wi, chak manman, chak zantray ki egziste sou tè a, chak nan nou menm k ap viv jodi a, nou gen yon zantray ki te mete nou sou tè a. E se sa k fè yo dezinye fanm vanyan sa yo zantray. Yo merite non an. Yo travay pou sa, chak segonn, chak minit. Yo pa janm dòmi. Manman pa janm gen konje. Manman maten, manman midi, manman leswa. E nenpòt nasyon, nenpòt kote w ye sou planèt tè a, ou sipoze fyè de manman w. E se gras a li, se gras avèk manman w ki pèmèt ke ou ye sa w vin ye jodi a. Pa gen moun ki pa t gen manman. Menm si w te prezidan, menm si w te senatè, menm si w te depite, enjenyè, avoka, medsen, tout se ton manman ki te fè yo. E ou menm, ou pa santi w fyè? Mwen menm, m trè fyè. Mèsi Marie Lucette, manman cheri. Bòn fèt. Tèks sa, se pou tout manman nan mond la. Se yon fason espesyalman avèk tout manman.